KK News la rapidman. Oh Letènèl papa, di yon mo pou peyi Dayiti non. Peyi Dayiti an danje tout bon vre wi. A wi, tout bon, tout bon, tout bon vre. E n ap gade e sitwayen sa ki se yon polisye e misye rele e non misye e kote e non misye se Alèn Bawa. Misye gen yon ti non ki rele Pouchon. E ti non Pouchon sa se li tout moun yo konèt. Pouchon. Ebyen la a, zanmi telespektatè, telespektatris, bandi 100 fwa 100 lòd sou moto arive mete katouch sou jèn gason sa yè ki te 19 desanm 2020 an nan Dèlma 19. Ebyen la a bagay yo vrèman difisil kote sitwayen li pèdi lavi li, kote li di babay ak lavi. Ebyen la kote bagay yo vrèman tris kote gang 100 fwa 100 lòd arive trible misye anba kout katouch zanmi telespektatè telespektatris ebyen la kote bandi sa yo pa idantifye jiska mentnan pa gen pyès nèg ki anba kòd ebyen la men misye menm pou lopital tèlman misye pran bal menm pou lopital yo pa jwenn ebyen la kote sitwayen li menm ki te 18 tyèm pwomosyon lapolis nasyonal kote l kite madanm pitit E mezanmi nan yon peyi nèg la gen madanm li gen pitit li tap viv bagay yo difisil m pa menm bezwen di w l pa la kòman sa pral ye e sitou nou pa gen yon leta bon epi la peyi a choke avèk lanmò e polisye jèn polisye sa yè zanmi telespektatè telespektatris bagay yo vrèman difisil kote misye li menm li tap travay wi misye te nan lari a li menm li tap bwase nan lari a li tap vire nan lari a ebyen la gang yo la parèt sou moto. Yo vide bal sou lestomak misye. Pandan ke l blayi atè, nèg yo ale. Men lè yo vin gade polisye a, polisye a li menm li deja di babay ak lavi. Men la sitiyasyon an vrèman konplike e dejenere an menm tan nan peyi Dayiti kote moun pa epanye anba gang k ap mete latwoublay nan peyi Dayiti. Sitiyasyon an vrèman difisil, ou tande polisye, men sa m te konn ap di a, men sa m ap di chak jou a wi, se polisye k ap tonbe anba bal, se moun de byen k ap tonbe anba bal, se ti malere, ti malerèz y ap kidnape k ap tonbe anba bal. Men w pa janm tande kote valè gang ki nan peyi a, ou janm tande gang tonbe anba bal fasil? Non! Yo p ap janm tonbe anba bal, paske y ap travay pou gwo palto nan peyi Dayiti. Si yon polisye ta di w tire yon gang, m p ap ba w manti, ou tou revoke wi. Haa bagay map di a la son bagay serye, son bagay ki lou li ye la wi bagay map di la jounen jodi a la. Ou konprann? Paske m toujou di nou sa, adan jounen jodi a, nèg yo di yo aplike zewo tolerans nan yon peyi, epoutan 2 yo pa janm ka pete dada yon gang. Men si w gen malè w tire yon gang, m pap ba w manti, Polisye sa tou revoke. Eske nan peyi sa, eske se ti malere ki dwe viktim? Eske se elèv lekòl la, yo gade sitwayen an sot lekòl, li gade li, li gradye pou 13 desanm. E pa sitwayen sa map pale w la non. Yon lèt, yon lòt sitwayen. Li gradye, m te ba nou enfòmasyon deja. 13 desanm li gradye. Pou 15 nèg yo tire l pou 26 li ta pral marye. E jounen jodi a nou wè se etidyan, nèg ki te kapab retire peyi sa nan nan katchouboumbe, nèg ki gen, nèg sèvo, se yo y ap touye nan peyi Dayiti. Men gang nan ou pa ka grafiyen l. E nou di n ap fè peyi. Jounen jodi a peyi Dayiti rive nan yon dimansyon pèp la nou pa kapab ankò. Pèp la di yo pa kapab, gran pito te grangou yo te gen lapè nan peyi a. Men jounen jodi a m pap baw manti, nèg vòlò asasen kriminèl, politisyen nan Ayiti avèk nèg ki soti nan peyi lasiri, nan peyi liban ki antre nan peyi a kap alimante, kap kap ou konprann, kap alimante gang, kap mete, kap sponsorize gang, kap ba yo zam, kap ba yo kòb epi touye pèp la. Jounen jodi a, sa vrèman klè, li tèlman klè tout moun konnen, rat konnen, chat mare, chat konnen, bak mare a ta dwe rete jan l ye a, l pa rete, paske se dèy k ap semare nan yon peyi. Gade yon, gade yon fen ane non papa, dyaspora ta renmen tounen nan peyi li pa kapab, paske vòlò, asasen, kriminèl yo, yo pran peyi a yo mete l tèt anba. Lè m di nou sa deja si n ap fè peyi, nou pa bezwen ap mare gang, Anèl Bougòy, Ti Lapli, Babekyou, Baz 400 Mawozo. M p ap ba nou manti, se nan kòve n ap fè mesye. Si n ap trete maladi a, si n ap trete maladi a, nou pa ka ba l, nou pa ka chita n ap bay maladi a remèd e nou pa fè konsiltasyon pou li, nou pa fè de egzamen pou li, pou n konnen maladi sa ki, ki, ki fòm maladi ke l genyen. Jodi a m ap pale avèk nou bann vòlò asasen kriminèl. M ap pale avèk nou, pèp ayisyen tande sa m ap di a. Lè yon moun malad, se pa pou di ap pouse l remèd ou ka pete fyèl li nan remèd. Ah wi Ayiti malad se pa pou di wi non se patati patata wi Ayiti malad se pa nap bal remèd bal remèd li pap janm refè olye ke l refè lap pèdi lavi l jounen jodi a fòk nou fè konsiltasyon an pou n fè de egzamen pou n konn kiyès pou n konn ki maladi l fè. E nan egzamen, nan rezilta egzamen an, n ap deja dekouvri ki maladi li fè e pou n atake l maladi sa avèk de konprime e de medikaman ki fèt pou sa menm. Nou pa ka chita n ap voye moute tout lajounen, tout lannwit, n ap di zewo tolerans, men nou wè pèp la, nou anpes ti malere, timoun 13, 14 an gen gwo manch zam nan men yo. Poukisa nou pa fè de egzamen pou n wè kiyès ki dejan maladi, kiyès ki bay Ayiti maladi sa? Moun pa gen lòt moun ki ba l maladi ankò. M pa konn si se ti Pyè, se ti Jak, men m konnen se nèg gwo palto, nèg ki gen lajan nan peyi a ki bay Ayiti maladi sa.